Mackenson! Ki Mackenson sa? Zanmi w! M pa konnen Mackenson sa non. Depi nou nan karantèn nou pa rekonèt moun. Bon, ou pa konnen tout moun nan karantèn, sa w vin fè la? Ah, ou wè bagay la m ap pale avè w men. Monchè, tout moun nan karantèn, tout moun rete lakay yo, moun p ap kite kay moun ankò frè. An karantèn. Sa w di m pale avè w monchè? Sa w gen pou w di m frè? Ou pa konnen maladi deyò? Maladi deyò, ou wè gen maladi la? Monchè, tann mwen vin pale avè w, ret tann mwen frè. Avè w m pale avè w men. Men. Ba yon lòt men. Men, mete sa nan frigo w, avan m pale avè w. Ah, pou ki ti bagay sa? Avan m pale avè w frè, maladi deyò. Pou ki ti bagay sa? Men, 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 men. Maladi deyò. Maladi deyò. Moun nan karantèn la. Men, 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 men. Men, men, men. Men, men. Oh, mèsi, mèsi, mèsi. Apre sa. Ou ta ban m yon sachè tou? Apre sa, se rete lakay w, moun pa frite kay moun, tout moun an karantèn, moun pa frite kay moun ankò. Ou konprann? Jan m wè bagay yo ye la, de jou an jou, bagay yo ap vin pi mal, rete lakay w, pa frite kay moun ankò, moun pa rete, moun pa frite kay moun. Ou konprann? Moun pa vini kay moun ankò. Rete lakay w, tande sa yo di w. Tande? E rete lakay w, pwoteje tèt ou. Lave men w chak jou, chak lè w fin manje, lave men w. Pou pwoteje tèt ou, pou pwoteje lòt moun ankò. Moun pa frite kay moun. Kenbe sa yo toujou. Tande? Ok. Hey, Mackenson. Wi. Hey, m te bliye ba w lwil. Ah, ok. Mèsi. Ret lakay ou. Mèsi. E kisa w te bezwen ankò? Bon, sa m te bezwen yo pa fin ban mwen yo, men yo. Men al lakay w frè. Ret lakay w. Chita lakay nou la, plen falan nou epi mwen m ap mouri nan karantèn, bann vre. Bonjou, bonswa tout fanatik YouTube mwen yo, Facebook mwen yo. Mèsi a ou menm k ap gade videyo sa, mèsi a ou menm k ap fè kòmantè pa w, epi mèsi a ou menm k ap abòne ak chanèl la. Mèsi mezanmi, pa bliye bòne non mezanmi. Yo pa di bòne, nèg yo di abòne. Epi abòne. Fanatik yo mezanmi pa bliye abòne, pataje. Epi n ap vini. Mèsi, one love, mwen renmen nou anpil. Mwa! Tchao!